M pa konn poukisa se ameriken yo chwazi kòm zanman yo. Ameriken se pi gwo ledmi ayisyen. Paske pou valè pakou nou fè mezanmi pou n soti de Brezil nou pase 11 peyi. E Kolonbi sa w tande a se yon bagay lè w soti ou mande Bondye kouman w fè pase la paske se anwe mò w ap pase se nan wout danje senpleman w ap pase. Lè nou rive yo ban nou yon ti kat yay fèmen nou. M antre depi madi ameriken pran m yay fèmen m yon kote yo fèmen m nan yon chanm friz. Nou konn wè ti chasè nou konn wè ti papye bagay ki klere ki klere yo yo konn mete sou gato a se li yo ban nou pou nou kouvri. Chanm lan, ou pa gen dwa soti ladan. Ou pote bwòs, ou pote pafen. Yo pran tout, ou pote rad. M achte bèl rad anm. Yo pran tout, yo jete yo. M pa konn si e jete yo jete yo, paske pèp sa a se yon pèp ki vrèman mechan. Yo pa ban nou dwa. Ata si yo pa menm ba w dwa pou bwose mezanmi. Yon peyi ki di se li ki grann pwisans, ki vle fè lalwa nan mond la. Ou pa ban m dwa menm pou m bwose tandiske m pa fè yon krim. M pa konnen si lè m janbe ilegal nan peyi a si se yon krim m fè, m ta dwe pran tout pinisyon sa yo. M fè 6 jou janmen benyen, janmen bwose. Janmen benyen, janmen bwose. M pa konnen, m pap ka di anpil ankò mesye. E ki kote yo pran nou menm? Bon, yo pran nou Texas. Texas, paske aktyèlman la se Texas ki gen fwontyè ouvri, yo pran nou Texas. Men, vrèman, bagay la vrèman konplike. Nou ta mande responsab nou yo ki di Ameriken se zanmi yo a, pou yo ka fon ti pale ak yo, paske si nou gen rad mezanmi, nou pa yon kochon. Menm kochon an, lè li santi li twò fò, li jwenn yon ti dlo lè li benyen. Apre, menm si li retounen benyen ladan ankò, nan labou a, men li jwenn yon ti dlo lè li retire enpe labou sou kò a. Donk, peripesi sa ou di nou pase a, se Texas nou pase li oubyen sa? Bon, se nan prizon Texas nou pase. Nan prizon Texas. Texas. Ki kote ou soti? Chili oubyen Brezil? M soti Brezil. De Brezil, m pran, m fè tikè machin pou Bolivi. De Bolivi, m pran pou Pewou. De Pewou, m pran pou Ekwatè. Paske se yon wout ki prèske di 3 mwa san dòmi. Èske se yon ajans ki t ap regle sa pou nou oubyen se nou menm ki leve yon bon jou ki di nou prale Ozetazini? Non, se pa yon ajans. Wout la la trè lontan. Se pa sèl Ayisyen ki fè l. Kiben, Venezyelyen, Gwatemaltèk, anpil nasyon fè wout la. Sèdi ke nou menm nou vin dekouvri wout la tou. Etandone pandan nou Brezil nou gen anpil tan, ou konnen Ayisyen, lè y soti se yon nasyon ki gen kè sansib, menm si yo di nou pa viv, Ayisyen se yon pèp ki gen kè sansib paske li pa renmen fanmi li soufri. Se sa k fè dèfwa ou wè l pran imilyasyon lakay vwazen. Lè ou pase 11 peyi, nou pase 11 peyi avan pou nou travèse pou nou rive Texas. Bon, sa ki pi rèd la menm mezanmi, Mesik la li bon mwen m pa konnen menm. Mesik se yon peyi vòlè, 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 vòlè. Tout moun k ap dirije se vòlè. Pase ou mèt gran jou konsa, polis ap vin anwo fouye w, fouye w pou yon kòb, kenn moun p ap di anyen. Konbyen lajan nou depanse pou tout vwayaj sa yo? Ah, cheri, m ap di w byen. Mwen wè kanpe la, m vann machin, m vann yon kay. Anviwon se yon pakou ki koute m prèske 17 mil dola ameriken. Si m gen 17 mil dola ameriken mezanmi, si peyi m te gen sekirite, m pa ka viv ladan. Etan Chili ou defèt byen sa yo? Bon, m defèt byen yo Ayiti, m defèt yo Brezil. Donk wi, w ap kontinye si peyi w? An? Si peyi w te kisa? Si peyi a te vrèman kòmsi Ayisyen te mete tèt a yo ansanm, m ta ka gen 17 mil dola sa nan men m, m t ap ka viv. Paske lè fini se yon pwofesyonèl m ye. M jèn gason toujou, si peyi a te ban m opòtinite, monchè m ta ka viv nan peyi a. Mwen sèl sa m ta mande Ayisyen, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa nasyonalite w, ann mete tèt nou ansanm pou nou wè si nou ka fè ti peyi sa mache paske peyi n ap plede goumen, n ap goumen, n ap goumen pou yo. Sèl sa ki plis pase nou se sèl kouran. Kouran epi ou k ap pase w jwenn yon bèl wout. Epi yo mete sekirite ki fè peyi a epi moun travay. M ta ka gen 17 mil dola sa si son peyi, si son peyi kòmsi yo te ba jèn ayisyen opòtinite. Mwen son gwo agrikilti, m te ka travay, m te ka konnen kisa pou m fè ake 17 mil dola pou m te ka fè kòb pou m viv ak fanmi an m nan peyi m. Jodi a menm ke se de manyè ilegal ke yo voye nou isit la, èske nou santi nou alèz paske nou lakay nou? Bon, m santi m alèz, m santi m fyè menm si m gen yon lòt tristès k ap manje m paske 17 mil dola sa, sa m gate yo, m pa konn ki bò m pral pase pou m refè yo ankò, men etandone gen Bondye, toutotan gen vi, gen espwa. Kiyès nan otorite isit yo ki akeyi nou? Bon, m poko wè otorite, m poko wè otorite. M pa konn si pa gen bagay, m pap fè manti. M pap fè manti, m poko gen otorite ki akeyi m. Gen moun ki pale de 1000 dola ameriken. Kisa 1000 dola sa ye? Bon, m kwè gouvènman ameriken, mwen m pap pale sa m pa wè. Gouvènman ameriken gen yon kòb yo bay pou chak moun yo depòte yo. M pa ka di w konbyen l ye. Ou konprann? M pa ka di w konbyen l ye. Paske si m vin demigre, si m di se 1000 dola ameriken epi li pa 1000 dola ameriken, se, an nou di se tèt an m ap demigre ankò. Ou konprann? Se tèt an m, paske enfòmasyon sa m pa gen. Men antretan, èske ou konte rete Ayiti oubyen ou konte retounen Chili? Bon, m pa t ap viv Chili, men m t ap viv Brezil. Desizyon pa m te bay sa yo fè m la, paske lè w rete 6 jou w pa benyen, ou fè 6 jou w pa bwose bouch ou, se yon bagay ki vrèman imilyan. Lè fini yo foure w nan yon chanm glas. Yo met yon tapi anwo w, se mò yo met ap glase. Ou pa konprann sa m di w la? Sa, m te gentan gen yon emosyon di m p ap janm tounen nan peyi etranje ankò. Men, si m wè kounye a la, ennan, dezan m pa gen opòtinite. Si m gen menm 20, 20, 100 mil goud nan men m, m p ap janm tounen nan kenn peyi ankò. M ap rete lakay m pou m viv. Dabò tè yo, tè yo, menm tè yo, bon tè yo m wè y ap fè manje nan yo a, se vye mòn. Gen seri de peyi w ap pase w wè se y ap fè manje nan yo. Se vye mòn, se fòse yo fòse yo fè manje. Men nou gen anpil plèn ki ka ban nou manje. Se paske nou gen yon leta ki ireskonsab. Paske lè w gade, lè nou tout agwonòm, gade, ou pran enjenyè, seri de moun ki enjenyè, seri de gwo, gwo moun ki gen konesans ap kite peyi sa a prale Brezil, ap prale Chili. Lè y ale se pou bon travay y ay fè. Kisa moun nan ay fè? Se lè y nan konpayi vyann, lè y nan konpayi swa lè ke y zoranj, swa lè ke y zaboka. Men nou te ka gen sa yo nan peyi a tou. Poukisa nou pa ka gen yo? Poukisa nou pa ka gen yo? Nou te ka gen yo. Nou te ka gen yo. Nou gen kesyon n ap poze toujou. M ap pale toujou wi depi nou vle. Poze m kesyon m ap reponn. Ki konsèy w ap pote pou tout ayisyen ki ta anvi kite peyi a?